Gen yon papa ki gen yon pitit fi l ki gen yon mennaj. Mennaj la ap pran tifi a, pase l anba pye, li pa konn valè l. Papa di, poukisa w rete avèk misye toujou? Li pa konn valè w. Li di, papi, m pa konnen, genlè petèt misye genlè gen ti pwoblèm pa l l ap travèse, se poutèt sa l ap sipòte jèn gason an. E gen yon lè, tifi a vin dekouvri ke misye se valè l pa konn bay valè, paske li menm li pa wè tèt li antanke yon valè. E sa vin fè rapidman, frèzesè, tifi a deside pou l kite misye. Papa di, m pral pran yon egzanp avè w. Fèt tifi a rive, papa ale, li pran yon mont antik, li pote bay tifi a. Mont lan gen 100 tan degzistans. Li di, cheri, pran sa a. Gon yon koleksyonè anba a, al mande l ki pri mont sa a vo. Lè l parèt anndan, li di, bonjou mesye. Li di, bonjou, m pa gen tan non, fè sa rapid. Sa w ap fè a, fè l rapid. Li di, oke, pa gen pwoblèm. Li ba l mont lan, li di, konbyen sa a vo konsa? Li di, sa k nan men w lan, li vo 250 dola. Li di, o, 250 dola? Se yon bagay antik ki la, gen 100 tan degzistans. Se granpè m ki fè papa m kado l, papa m fè m kado l pou anivèsè m. Li di, se à prendre ou à laisser. Tifi a pran mont lan, l ale, l al jwenn papa l. Papa di, konbyen yo ba w pou li? Li di, 250 dola. Li di, oke, pa gen pwoblèm. Kounye a, ou prale nan koleksyonè anba a, ou pral ba l mont lan. E di l kòman, ki pri mont sa. Lè l ale, li jwenn dam nan, dam nan tcheke l, li di, waw, se yon valè k nan men w lan. Li di, konbyen l vo? Li di, 10 000 dola. Li di, oke, mèsi. Li retounen. Li di, papa, yo ban m yon bon ti kòb wi pou sa. Yo ban m 10 000 dola. Kounye a, si w ap konpare 250 dola a 10 000 dola, frèzesè, gen moun ki konn valè. Sa ke m ap di w sa, lè jou moun rele w bèt, l ap di w sa w pa ye, se paske li menm li pa konn valè tèt li ki fè l pa ka wè valè k nan ou a. Di moun ki bò kote w la, ou vo plis ke sa w panse ke w ye a. Papa di, oke, m gen yon koleksyonè, yon pwofesyonèl ki gen pou l vin kote m, m ap ba w randevou tèl jou, vin avèk mont lan, epi misye ap tcheke mont lan pou ou. Epi tèl jou a rive, efektivman, misye vin wè avèk papa, epi men tifi a ki rive avèk mont lan, li di, cheri, men entèl m t ap pale w la, entèl men pitit fi m nan. Epi l di, se li sa papa? Li di wi. Li di ba l mont lan. Mesye a pran mont lan, l tcheke l, li di, waw! Sa! Se yon valè k nan men w lan. Kote w jwenn valè sa? Li di, granpè m te fè papa m kado l, epi papa m pou fèt mwen l fè m kado l. Li di, waw! Li di, mesye, konbyen mont sa ka koute? Li di, ou konn konbyen mont sa ka koute? Nenpòt 100 000 dola k nan men w la. Kounye a gade, 250 dola, 10 000 dola, 100 000 dola. Kounye a m gon bèl ti kesyon pou konsyans ou. Konbyen w vo? Non, ann antre nan konsyans ou. Kote w chita la? Konbyen w vo?